Epi n ap fè baraj sou rivyè Masak nan Wanament. Moun ki rete nan ba Maribawo yo, sonje depi anvan m te prezidan, m te konn al anba m al travay. Baraj sa ap konstwi, etid li fini, travay ap kòmanse fèt apati de mwa davril la. Se sa nou te voye m fè, travay nou te voye m travay. M pa konn goumen a pèsonn. M pa konn kòman moun goumen a moun mwen. M pa nan goumen a pèsonn. M pa nan goumen a pèsonn. M p ap goumen a pèsonn. E m di yo sa, yon moun ki bezwen goumen, se pa mwen w ap jwenn. Chèche moun, chèche moun n abitye fè batay avèk yo deja, mwen menm mwen vin goumen ak pwoblèm pèp la. Moun Okap pa gen kouran, m vin goumen ak pwoblèm kouran. Premye objektif li, jan m te di nou, se irige tè agrikòl nan rejyon Nòdès ak nan Nò. Nou vle bay jenn gason ak jenn fi mwayen pou yo viv de agrikilti avèk diyite. Tout jèn ki kite rejyon Nòdès la, k al travay kay vwazen, se nan agrikilti anpil nan yo al travay. Sa vle di, n ap kreye kondisyon pou yo tounen lakay yo, pou yo vin nan plante tomat, nan keyi tomat, pou yo vin nan plante kafe, nan keyi kafe, pou yo vin nan plante bannann, nan koupe bannann, pou yo vini nan plante diri, nan koupe diri, pou yo vin lakay yo. San dlo, sa yo pa t ka fèt. Vizyon pa m se te konstwi 12 baraj irigasyon nan 5 an. Pandan manda pa m nan, m ap rive konstwi 3 sèlman. M ap konstwi baraj Maryon, m ap konstwi baraj Latànri e m ap konstwi baraj Masak la. Vizyon pa m se te rive konstwi rezo elektrik nan tout peyi a. Pa okipe pèsonn k ap vin chofe tèt nou, k ap vin di nou ke travay sa yo, se pa pou pitit ou, avèk pitit pitit ou yo ye. Se pou n aprann konnen si nou vle konstwi yon peyi sou 20 an k ap vini, se jodi a pou n kòmanse. Se sa n kòmanse fè. Gen anpil moun k ap soufri pandan n ap fè yo a. Men m di tout moun sa, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa richès ou, kèlkeswa koneksyon w, ou te mèt te gen, ou te mèt te byen ak tout gwo prezidan ou konnen gen sou latè, jodi a peyi a gen yon prezidan, men l kanpe devan w, se prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, on nèg ki konprann avèk bagay leta k nan men w, ou ka destabilize peyi a, n ap goumen avè w. E se sa nou kòmanse fè, se li n ap kontinye fè. N ap met ponyèt sou ou pou nou fè w respekte zafè pèp la. Paske pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik mayi a ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl ti loli.